Oh, a monchè, oh, sa w fè la? Ou pa konn sa m fè w? Ou mèt ale tande cheri, ale, ale. Ou mèt ale, ale. Oh, sa w fè la? Kisa m fè? Ou pa konn sa m fè? Ou mal fè l monchè. Ok, bon sa w fè kouzin mwen an la? Kouzin ou? E ba w kouzin ou? Sa w fè kouzin mwen an la? Kouzin ou? A monchè, kounya se pale m t ap pale ansanm avè l Pa manyen m, pa touche m, pa touche m, pa touche m kouzin ou, kòman kouzin ou an? Kouzin ou? Depi kilè l te kouzin ou konsa? Bon moun nan e kouzin ou wè m ap pale a moun nan konsa ou nèk vini sèlman ou tou pouse moun nan. Sa vle di w ap pale ak kouzin ou kanpe nan lari w ap pale ak kouzin ou pa konn kay kouzin ou? Non, non se la m poste kouzin m ap pase. E lè w poste, e lè w poste. Non li konnen m deja, li pa kouzin ou. Ok, ok, ki siyati l? Kòman l rele? Oh, mezanmi cheri, ou pa bezwen mande m tout bagay sa yo monchè. M pa bezwen mande w. Pa manyen m, pa manyen m. M pa bezwen konnen yo. A men cheri, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm kisa, pa manyen m. Wa tande? Oh, ok, pa gen pwoblèm. Pa manyen m! Ou kou, e kisa? E konsa w te mande m m t al fè randevou avè w a? Ok, ok, ok. Pa manyen m! Kounya m ta pral rekonèt sè w la epi w ta pral ban m met matlòt met sou li. Pa fè m sa. Cheri depi wè m di se kouzin mwen, ann ale tande. Ah, ou pa menm fache. Pa manyen m menm. Kòman w fè konsa? Oh, bon kisa m fè pou kwè? Kòman, kisa pou fè pou kwè a? Enben ok, pa gen pwoblèm. Ann ale. Pa manyen m non. M prale, m prale pa touche m. M prale pa touche m. N a regle sa, n a regle sa. N ap regle. Kèt. Sa Black D di m la avantyè? Misye di m, e mawozo m ye bay, may fanm m ap rele kòmsi pou fanm yo dakò avè m. M rete la, m vle kòmsi jwenn yon ti fanm la pou m pale epi lè misye wè m ap kòmsi byen pase avèk yon ti fanm. Kounye a pou misye vin egri. E sa m vle pou misye fè a, pou misye a wi menn. Bonswa. Gen bagay demwazèl. Mwen trè, trè bèl wi. E vre? Wi. Mèsi. Oh, m pa rayi w non. Oh, ou pa ta ka rayi m non. Oh, m renmen w anpil wi cheri. Ou renmen m cheri? Wi. E vre? Wi. Pwouve m sa. M pa ka pwouve sa, fòk w kòmsi pale avè m. Oh, w ap pale avè m, apre sa si m dakò m ap di w m dakò, si m pa dakò m ap di w non m pa dakò. Èske ou pa renmen m? Bon mwen. M poko ka pwouve sa pou mwen si m renmen w. Ah cheri monchè. Si ou ka just di m ou renmen m bagay sa yo. Oh, premye fwa m rankontre w sou wout mwen pou m sa mwen di m renmen w kòman sa? Demwazèl, 3 nan jan. Poukisa cheri? 3 la sa w ap pale a. Oh, ou wè l ap pale avè m w ap trete l sa. Mesye a tanke kanpe tankou mawozo, ou pa jan l kanpe a? Shit man, depi maten m kanpe la mesye m pa ka jwenn yon ti fanm k ap pase la menn. Yè dèdè jwenn yon limena menn, li souke mouchwa, tout bagay posib men m pa ka jwenn yon vye zwa pa k ap pase la pou m ta koze. Shit, lavi a di vre mesye. Demwazèl, Bonswa. Bonswa. Ou wè m, ou jis wè m nan wout mwen, kounye a w mande m ki kote m prale? M pa ka poze w kesyon? Oh, ou pa gen otorite pou sa. M pa gen otorite pou sa. Si m pa t janm gen otorite? Ou jis wè m nan wout mwen m ap pase, ou mande m ki kote m prale. Sa vle di m pa ka mande kote w prale? Non. M pa ka mande kote w prale ma chérie. On bèl jwèt antre nou, epi m pa ka poze w kesyon. Pliryèl. Ou bèl anpil cheri. Antoulèka mèsi. Si w gen yon bagay w ap di m, jis di m li pou m ale, ok? Shit, depi maten m pa wè ti fanm nan non men. M rele l. Bon m rele l kote pito. Alo? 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 Bonswa. Wi cheri kòman w ye? Kote w ye la menm? Mwen vle wè w, kote w ye menm? Ah, e vini m ap vini wi, menm bò prèske pi wo kay kouzin mwen menm ap vini dakò bebe? Dakò cheri, fè rapid. Poutan, e bon m di w pawòl. Wè e paske se zanmi m ou ye ki fè m ap di w sa. Wè misye, li gon pòsyon fransè mawon anba lang li. M sezi pou li. Ou wè sa rele w nan wout ou menm ou kanpe w ap pale. Pou di w pa t ap pran pawòl nan men l vre. Oh, bon m di w pawòl ti cheri. Kiyès, kiyès ki sa? Ou menm, kiyès ankò? Li m pa t ap janm ka di l sa. Sa poutèt Bondye m fout ou de souflèt nan dyòl ou la wi. Ou wè m sanble a souflèt ou menm? Talè, ban m di w yon bagay. An tèm de yon zanmi ou konte nan wout w ap pale avè l, li minimize l ap pale avè l. Ou pa oblije di w si l wè jwenn mwen kanpe ap pale avè w. Enben si w wè sa kòman w t al pale avè l avan w te vin pale avè l? Non, m ap pale a yon ti dam lòt bò a. M ap di w ki rezon k fè a chak fwa m kwaze yon ti dam m ap pale, manzè toujou kòmsi al kraze fwaye m. Manzè ale, manzè di m li renmen m. M wè manzè kòmsi yon vye moun lèd bagay. M vin pa renmen manzè menm. M al tout kote manzè wè m ap pale a yon ti dam men manzè soti pou kraze fwaye m. M ap fout pete figi w wi men. Bon m di w demwazèl. Manzè fè san m cho wi. Li kontre m, lapye wè m konsa, li wè m ap pase. Li di e demwazèl m pale. Lè m vini, li di Li antre a yon posyon fransè mawon sou mwen. Lè m koumanse demaske l, lè m di gad la, gad lajè vant li, li di oh, j'ai beaucoup l'argent dans ma poche. Di an mawozo ke w ap pale la, bon, bon, m vire kite nou. Ma, Nou cheri, m pale w, kote m toujou. Nou menm sa, kouman lang nou fè long konsa? Nan matematik ou t al aprann pale fransè oubyen ki kote w ba ka pale byen ou non. Pitit mwen, mwen m ale wè, on kote m prale, m prese. Ale. Ou pa ka pouse m. M blaze, wè m fin blaze, m blaze nèt. Demwazèl la pa ka kanpe devan nan l ap pale. Ou pa sanble a demwazèl la. Bon m di w. Koute, bon m di w. On kote m ta prale, m ale. Kote m prale, si w vle kanpe, kanpe, pale avè m, m ale. Ok cheri, m pral pale avè l. Cheri, pa okipe manzè tande. Yon ti vòlè li ye. Li pa vòlè. E bon grenn zanmi m li ye. Mwen avè l nou lekòl ansanm wi. E bon grenn zanmi m li ye. Non cheri, li pa vòlè baz. Li pa vòlè. Li pa vòlè. Ou ka ban m nimewo telefòn ou cheri? M ka ban nimewo telefòn mwen? Wi m ka ba ou. Ou mèt ban mwen pou m ka rele paske m gon. Wi, vòlè fouye m cheri, yo pran telefòn mwen. Oh, apa son mawozo te ye vre. Cheri! Epi ta di demwazèl la son vòlè l te ye, son mawozo ye vre, kot telefòn mwen. Kote li? Ok, ok. Sa w te vòlè a, yo pran nan men w. Ok. Yo vòlè. Ou mèt ale cheri, n a kwaze yon lòt fwa n a pale. Kèt mesye. Gade yo fin pa pran nimewo ti dam nan la mesye. M byen gentan renmen ti dam nan wi men. Ah monchè. Peyi sa twò gen vòlè mwen menm. Fè Bondye ta fè yon lave peyi a retire anpe vòlè. Bon ok, kote gen pou telefòn mwen la? Papa m nimewo telefòn. Kilè n ap kalme ankò? Ou pa kalm ankò non. Poukisa? Jis pou di w ap kalm ankò? E si m rele w? Ou ka jis rele m, m ka resevwa apèl la, m pa dakò, men si w rele m. Pa gen pwoblèm. Pa bezwen fache, yon moun ki te rele m. M wè sa wi. Antoulèka, m pa t vin, m pa t kanpe la pou m te fè yon pil tan pale avè w non, m ale wi. Koz w pa t pale avè m konsa? Oh, jis se sou wout mwen m te ye, e pase m pa t pase. Èske n ap pa pase? Jis mwen pa konnen jènòm. Ebyen m ale wi. Bon, e poukisa w te kanpe la? Oh, jis mwen te di w e nan wout mwen m ye, pase m pa t pase. Ou jis mande m yon nimewo, m ba w nimewo a, si w pa wè a rele m, ok? Enben ok, pa gen pwoblèm non. Bèl fi. Bondye gras a Dye. Ou te kwaze avè mesye? Kanmenm. Kanmenm. Byen si. Byen si. Epi mwen menm. Tankou yon zwensi. W ap byen pase la, tande, ban m di w yon pawòl. Si w pa renmen m, m ap tou di w pa renmen m, m serye. E vre wi. M serye. Ayisyen an lè w pale avè l, ou di l pawòl la, l pa kwè w. Men kòm m gen frè, m gen sè, m pa konn si y ap dakò. E sa fè m pa ka fin pale avè w. M pa konn si w konprann. Men fò m fè prezantasyon avè w. M gen gran frè, m gen gran sè. Manman m mouri, l kite yo nan men m, m pa ka fè yon bagay san yo pa konnen. San m jis di, m pral renmen a entèl, m pral bagay, san yo pa konnen. Dakò? Yo lakay ou kounye a? Yo pa lakay la, yo pati. Ok, kilè w ap fè mwen raple? Lè w vle. Bon, m ap pale avè w chita nan telefòn. Ou pa wè sa m ap fè? E pa ou k di m konsa, a ki lè sè m nan ap la, m ap gad sa l te ekri m pou l di m ou pa wè? Oh oh. Pa fè m bagay konsa. Se telefòn li ki gentan pou di m Ou pa t tou wè l? Si m pa t tou wè l? Oh, ou fè m ri. Ebyen, m ka antre nan pa m nan tou wi. E pa m nan gen plis bagay derespektan sou tout. Koute m sa. fache la. Wè lè manman m te la, manman m pa t janm siveye telefòn mwen. Konn sa m ap di w la? Ni frè m nan, ni sè m nan, youn pa siveye telefòn mwen. Kòmanse fè m nève. Ban m telefòn nan. M ka leve tou wi. Ban m telefòn nan. M granmoun, m granmoun, tande. M pa ka pale avè w chita nan telefòn, m pa renmen sa menm. Ou pa renmen sa, ou pa t ka pale avè m yon lòt jan? Telefòn nan rale, telefòn nan pou ou, pa janm fè m bagay konsa ankò. M pa okipe mwen tande. Hey. M gen pou m tou. Shit. Se tout sa m fè men, pou fanm nan konprann m pa ka konprann. Fanm nan konprann mwen kanmenm. M pa fè l anyen pase tou bout la. Myriam, sa k ap fèt menm? Sa k pase menm? Medam, e nou menm, an n pa pale? A, ou konnen. Sa n gen la? Medam, gon bagay pou m rakonte nou. Ban m zen piti. Medam, nou konnen depi lè manman m mouri an, e sou kont sè m nan avèk frè m nan m ye, medam. M rankontre yon jèn gason. Se pa jan l ye timoun. Ou konn lè yon kamyon mal pakin? Mezanmi! Hey! Li pa wè kiyès pou l kanpe sou wout li, se Belin, se Gabriela. Timoun! M te gon ti sè m ki rele Belinda k t ap sot anba. Belinda tèlman fè m wont jan Belinda ap gade a. Men. Enben li te konn ti gason an deja? Li te genlè te konn ti gason an. Kounye a m ap pase, kareman ti gason rele Gabriela vini m pale w m kanpe m sezi m etone. Lè m kòmanse, m kòmanse m met pou li, m met pou li. Kounye a, lè m ap met pou li, kounye a m fè kòlè m ale m wè m sa pa valè m, sa pa kot moun pou m bay valè pou m pale avè yo. M jis ale medam. Oh oh, pi ba ankò, m rankontre yon lòt ti gason. Oh oh, men sa t ap mache fè. Woy, m kòman, m pale avè l di, apre sa lè m rive anba, ti gason an tèlman bèl, m pa konn kiyès li ye, men ti gason an kòmanse tèlman bèl. Ou gentan renmen l? M pa t renmen l non, men l tèlman fè m damou l, m pa konn sa mesye a ye. Talè a ti gason di pou mwen prezante l frè m nan sè m nan pitit. Anfen, m poko ka dakò. E ou konnen depi manman m mouri li kite m nan men yo a e yo k pou ban m manje, yo k pou ban m bwè, yo k pou abiye m. M pa ka fè anyen medam, nou ban m yon ti konsèy non medam. Bon m ba w zen piti. M ap soti, pandan m pral kay zanmi m lan, m ap desann. M kontre yon mesye. Hey! Mesye a di m konsa, pou m ba l nimewo telefòn mwen. Oh oh! Pandan m ap ba l mesye nimewo telefòn mwen, m wè mesye rete. Mesye ap chèche. Mezanmi gade w la. Mesye a pa wè telefòn. Men li di m konsa, yo vòlè telefòn nan sou li. Epi gon lòt demwazèl, ebyen gason mawozo li. Talè, bon m di w, bon m di w, bon m di w. Ou bliye demwazèl la oubyen? A, m pa, m sonje l wi men m pap di non, men m pap di. Bon m di w, bon m di w yon pawòl. L al chache telefòn nan l pa wè l. Wi. Ebyen l pa t gen telefòn nan vre. Li pa t gen vre. An apre sa, sa l di w? M tire m ale, m pa di l anyen pitit. Ah, sa m nan pral di l. Mezanmi. Li pa ka di l kot. Bonsoir medam. Bonsoir. Oh, anpil anpil. M pa mache epi tou. Plis mache m mache, al nan sèvis, al legliz. Oh, sè legliz. Ou priye pou nou? Tout legliz Talè medam, talè medam, medam, talè. Legliz pa fèmen pou ou? Oh, kòman sa? Èske legliz pa fèmen pou ou? Kowona Fon ti deyò. joure m wè. Men mwen. Ou pa tande kowona deyò moun pa al legliz? Talè, legliz pa w la pa fèmen menm? Bon, bon m pale avè w. Avan legliz te fèmen, m te konn al legliz. Kounya la legliz fèmen, m priye lakay mwen, m jene nan chanm. Ou priye lakay ou, men ou pa ka di w al nan sèvis. Ou pa ka di w al nan sèvis. Ou poko konn ki bò w rive la menm. Nou gen gwoup de priyè. M al nan gwoup de priyè. Nou nan gwoup de priyè. Sa va. Ou se legliz, epi fon lapriyè pou nou. Legliz, fon ti priyè mwen non. Fon ti priyè mwen. Ban nou lapriyè. K ap pèsekite m. Fon ti priyè mwen. M bezwen fè revanj pou manman m ki mouri a papa m. Vin fon ti priyè mwen m fè revanj depi. Ou te ka ban m 2 bal. W ap priye Bondye. Pou m ta tande w la. Tout bagay ap rezoud. Kot bib ou? Non, se ou menm mwen, se ou menm mwen vle pou priye pou nou. E pa legliz m vini la. Dam, madam, ale tande, ou vin gate sware la. Dakò? Nou menm nou alèz nan mitan nou la, n ap santi nou cho, nou pa alèz. Antoulèka m nan mitan nou la mwen menm. E vre? Ann fon ti chante. Bon m di w pa depaman nan mitan nou. Talè. Bon m di w pa depaman nan mitan nou. Oh, medam! Oh, sa k ap pase? Sa k ap pase menm? M gen zen pou nou, pitit. Oh, chita bon, chita bon. Chita bon. Oh, sa se zanmi m nou, m gen zen pou nou. E vre? Ou ta salye nou avan? Bon, m chita kot sè legliz la. Ou pa gen sè legliz isi a? Oh, ou pa gen sè legliz isi a, pitit? Wi, gen sè legliz isi a. Kòman, depi ki lè, oh, w al legliz, cheri? Depi lontan ou te konnen m te toujou al legliz. Li kraze sa sou nou. Pitit, tèlman gen zen pou nou. Bon m zen. Pitit, ou wè m p ap di nou, m pa menm salye nou, tèlman sa trakaje nan kè m. Met nan bòl nou. Pitit. Ban mwen, A vrè di, mwen pran pozisyon jèn òm. Vrèman. Yo di m konsa ke ki klas m ap fè. Dakò, bebe. M di yo m ap fè twazyèm segondè. Ay. Limena! Limena! Talè. Eh, ann ale non. Sa l di w? Sa l di w ankò? Talè, poukisa nou la? Twazyèm segondè. Sa fè nou, sa vle di ke jan m di l lan, m pa byen di l oubyen? Talè, sa dè la, sa dè la, mezanmi, olye sou konsa. Ebyen, kijan pou m te di l? Olye sou konsa. Ou gentan wè sa mache. Cheri, ban m di w bagay, ou nan lebaz, pa di twazyèm segondè. Lè w ap pale ankò, pa janm di twazyèm. Pandan kowona vini fèmen lekòl, ou tou fin pale? Matematik, twazyèm segondè. Yon bagay demwazèl. Li di sa, si l pa byen di l, nou sèlman di l li pa byen di l. Non, talè. Li pa fawouche l, li pa bon. Ban m di w, ban m di w pral legliz. Li parèt, oh. Mwen, tout li mwen, li pa salye m nan la. Li pa salye m nan la. Mwen kout sou pa se, li la pa di nou, oh, twazyèm segondè. Ki mouri, wi. Mezanmi, nou pa gen bagay nan anba lang, wi. Nou pa oblije ap fawouche l. Aprè sa, e, anba lang, wi. Kite l, pitit. Kisa l di w ankò? Sezi. Pa sezi. Demwazèl. Pa sezi. Segondè. Ou pa konn tande yo ap chante yon chante, yo konn ap di konsa, gen de lè w rete w plenyen nan Se legliz ap ba l levanjil la la jodi a. Misye pa konsa ditou non. Se legliz ap ba l legliz la jodi a. Depi w plenyen bay zanmi yo ap mete w nan lari. Yo ta ba w yon konsèy. Men nou ta ba nou yon konsèy, nou ta di Talè, talè. Ki konsèy? Ki konsèy? Si l koute, si l bezwen konsèy, li pral lakay nou, li pral dèyè konsèy, e pa nan baz la la, li pral vin dèyè konsèy la. E pa nan baz la la. Lè l vin nan baz la la, e bwè l vin bwè swè sa. Anpi tou, ban m di nou yon bagay, depi n pa E bwè m vin bwè, ebyen kot bwè, kot bwè n ap bwè? Talè, talè, si w bezwen bwè, si w bezwen bwè. Non, koute, si w bezwen bwè, si n ba w bwè, kounye a w ap sou, w ap di nou segondè ankò, non w ap di nou segondè. Bon, m di w pawòl pitit, ou pa di nou sa mesye apre ou di mesye yo segondè la, ou pa di nou sa mesye yo di. Mesye mande m nimewo telefòn. Oh, e pa lavi pa pran. Oh, apa nou bon nivo jodi a. Oh, awa. Fanny. Sa k pase? Kòman w ye? Mwen wè l ou sezi. E pa nan baz se genlè. Ou wè l ou sezi. Manman sa fin ba nou levanjil. M pa konn kote nou sot ale pral levanjil la non. Ki levanjil nou te ye mwen nou nan baz. M pa konn kote l pase l rive la l vin ba nou levanjil la non. Dayou ou menm. An ba sa pale sa medam bon m esplike nou sa sot. Hein? Pale nou non. Koute m piti. Bon m di. Timoun. Gen sa genyen. Pa gen bouch pou pale. Konn sa k rive m? Pale medam. M ap moute, m rankontre yon ti jèn fi. Kounye a, konn sa k rive m, li rele m kòmsi l ap koze avè m, bagay sa yo, bagay sesi, cheri m renmen w, Bondye te voye w pou mwen. Ay, sa k rive m nan. Jwenn ti grenn pitit, m pral ba w, èske m konprann ankò? Ba nou. Misye di konsa, kounye a, misye koumanse pale, l ap pale avè m. Li di konsa, o cheri, si w konnen m pa renmen w vre, mwen se pou m di Bondye ki sere pou mwen, pou m ba ou radòt sa yo. Mwen misye al yon bagay dalo, lè m gade mwen yon ti flè. Mezanmi, ou jwenn pa la, wi? M di, Kabrit wi. Kabrit ou ye? Di m ap di nou. Kote l non? Sa m gen la? Medam sa m toujou gade yo ap pale. Kabrit ou ye? Kite m pale. Talè, koute l non. Kite l fin pale, monchè. Men, li di konsa. E kabrit, e kabrit. Ah, an bon, ou menm. Mwen pa sou gade m ap bonjou, mwen pa konn sa. Pozo, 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 pozo. Konnen, li di konsa. Oh, li rale ti flè a ban mwen. Li di, cheri, pote. Chita nan sè legliz. Pou m pran ti flè a, m pa vle. Ou leve sè legliz la. Ou fè kankou fè m bay wè kwa bon fè. Pa deranje nou la non, silvouplè. E bap, bap, mon demwazèl pa, bap, bap, bap. Hey! Ou pa gen chans menm ou menm. Pat ka rele nan baz la. Pat ka rele vin deyò. Talè, nou koute non. Non, m sezi, kite m sezi. Konnen, li di konsa. Mwen mesye a parèt. Oh, cheri, konsa l ap fè m la, flè l ap vann mwen. Oh, m di l m pa pase. Non, Talè. Mwen gen talè la, Talè. Baz kraze sou, tande. Ou mèt pa la tèlé. Eh, bon m di w tande pa. Non, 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 non. Ale, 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 Vann flo, pitit, vann flo. Sa k rive m menm? M rayi sa wi. E pa medam yo vire kite m nan baz la menm. M ap esplike yo bagay la, yo poko menm pran sans sa m ap di a. Oh my God! Shit man! Antouka, se bon m ale. M pa konn sa m ta dwe fè la. Medam yo vire kite m nan baz. Men, menm Fanny, menm Fanny vire kite m, l pa avè m. Sa m dwe fè la? Antouka, m prale, m pral nan pwogram misye kanmenm. Fò m fè misye bon. Sa misye fè m nan, fò m rankontre avè l. dwa li ye. Kèt! Sa pa da wi mesye! Kèt, sa m ka fè la? M ap kontinye wout la e m konn sa m pral di manzè. Pase l gentan wè m pa ka retounen. M ap oblije kontinye. Oh! Sa pa ti mesye sa? Bon, m ap mouri.